Èske w prè tou pou w akonpanye l tou pou l ta rive devan CPI? Depi dcpj bezwen tande l, kòm li pa Pòtoprens li Ench, tout moun di l piga l antre paske y ap tiye l, y ap fè sesi. M panse m ap bay dcpj adrès kote li a, yo pral chache l pou yo vin avè l pou yo poze l kesyon. Se tout sa m deside pou li la. Wi, paske Melissa pa konn moun ki la. Jodi a gen yon pakèt moun k ap rele m k ap di m pa antre kò m, pa pale de bagay sa, pandan non m ap site ladan l. Paske se mwen ki vin a Melissa sou rezo a. Piske se mwen ki vin avè l jodi a fò m di yo bagay. Paske yo di li konn avèk Pwofèt Mackenson. Si li konn avè m, yo di m konn avè l. Petèt yo ka konnen m nan gang nan tou. Ou konprann sa m di w la? Paske se sou telefòn yon bandi yo di yo jwenn nimewo, yo jwenn videyo. E pa nimewo l non, videyo. M pa tande yo di yo jwenn nimewo l non, yo di yo jwenn videyo. Paske yo poko di nimewo. Men si telefòn nan la, m panse y ap wè ki nimewo Melissa gen ki sou li. Ki voye petèt ba yo. Men èske nou rive konfime vrèman se sou telefòn bandi yo pran li? Èske se pa yon moun ki jis gen yon pwoblèm ansanm avè l ki fè yon montaj konsa? Oparavan m te kòmanse panse se yon moun ki gen yon pwoblèm a Melissa paske Melissa gentan fè yon sèl rezo, Melissa lanati tèlman pou Melissa, pandan m soti avè l sou rezo a, gen yon siklòn ki pote non l. Sa vle di detwi yon jèn an Ayiti se bagay ki fasil. Lanati tèlman an favè l, nenpòt moun ka vle deside fè li yon mechanste. Men m pa konnen kòman videyo a fè rive. M pa konnen. Si m ka di m konn ki mwayen videyo a fè sou rezo, jis kounye a la m pa okouran. Se kèk zanmi polisye ke m gen ki di m yo jwenn videyo a nan gwoup polisye. Men m pa konn kòman videyo a fè rive nan gwoup la. M pa okouran. Aprè piblikasyon videyo sa yo, lè ou pale ansanm avè l, kòman li ta Alò mantalman kòman li ye? Premye chwa l se te swiside tèt li. Lè l di m l ap tiye tèt li, m di non. M di kite m jere sa. E si ta, si tout fwa vre ou ta koupab de sa, ou ta voye videyo ou te nan kontak ak yon bandi. Li di m, li di m, pi gwo bagay Melissa di m, li di m si m ta renmen avèk yon nèg m p ap konn si l se yon bandi. M ka renmen yon nèg m ba l videyo. Pa gen anyen ki te di m se yon bandi. Se sa Melissa di m mwen menm. M di si se te yon bandi li ye videyo ki te nan lari deja, ou pa bezwen tiye tèt ou pou sa, w ap tann. Si dcpj wè w te an kontak ak yon bandi, li pa te konn se yon bandi li te ye, ou te konn al nan ki arete w. E mwen ki di l sa. Mentnan ou di nan anpil tèks ki ekri sou atravè rezo yo, yo plis fè alizyon avèk ou menm. Yo mansyone m. Èske selon ou menm se ta yon demach pou ta sal imaj ou? Èske sa ta gen yon men kache dèyè l? Bon, si, ki enterè m gen nan yon videyo ki Melissa sòti, ki sòti, poukisa yo oblije di Melissa konn ap pwofèt Mackenson? Se jis pou yo ka sal imaj mwen, pou yo ka sal sa m ye a. Ki enterè yon moun gen l ap ekri yon tèks pou Melissa ki se yon pèsonaj pou kò l epi l mete pwofèt Mackenson ladan l? Kòmsi pou yo, Melissa pa siyen pwofèt Mackenson. E pa sinyati sa. Lè yon moun di l, li fè l pou l kraze m. Li pa fè l nan enterè m, li fè l nan sans pou l kraze m, pou yo ka di medam k avèk pwofèt Mackenson yo, yo nan gang. E se yon pakèt timoun ki fin pèdi, ke mwen menm m vle rantre yo nan mete yon prensip sou yo, yo lage sou rezo a fè sa yo vle. Kounye a, piske yo sou rezo y ap fè sa yo vle, sa yo pito, mwen oblije, mwen oblije ap mete prensip sou yo. Ou konprann? Si m ap met prensip kounye a, nou pa kab vle kraze yo. Menm m wè gen yon seri de moun k ap ekri sou timoun yo, franchman, e menm lè sa pa ta reyèl, m te toujou di Melissa pridan. Menm lè sa k di a pa ta reyèl, fò Melissa toujou pridan paske jodi a m wè kantite ènmi li genyen. Li gen anpil ènmi. Videyo sa vini nan yon kontèks, ta di kèlke semèn aprè ke si w vizite plizyè vil pwovens ansanm avèk ansanm sipòtè sa yo. Èske lè ou te pran inisyativ la, jiskaske ou te fè dènye vwayaj ou a, èske ou t ap resevwa de menas? Èske te gen moun ki te jalou pa rapò avèk inisyativ?